Nou chak gon misyon. Ebyen misyon pa m, se pou m afwonte tout difikilte, pwoblèm ak kèlkeswa moun ki anfas mwen. M ap goumen, lite, rive jwenn sa m t ap chache a, yon malèt. Men malèt sa, se te dènye malèt pou yo te ka afwonte. Chen an fè m pèdi 100 000 dola menn! Yo, se pou sèl bagay menn, tèt ou m ta kraze la wi menn! Gyèt manman w menn, fout kale m lajan m menn. Oh, pale avè w papa, sa k genyen menn? Sa k genyen? Bay misye dlo. Yo pa pale menm. Hey men. Se pa vle pale non menm. Pa pale menm. Yo zanmi. Chita dwat. Chita dwat. Chita dwat frè. Bonswa wi sè a. Mè wi, e la pou m ta wè w wi. Oh! Wè ou m pa wè. Ou pa wè? Wi. Sa m ye pou Alex? Mennaj mwen menn. Mennaj, kòman mennaj sa fèt la? Bon, ou pa t ap janm wè m kanpe la. On moun m ap veye la pou l pote yon bagay ban mwen, ou wè m vin kanpe la. Ah, bon, ann kite bagay sa. Ann pale bagay serye. M gen yon zanmi m. Li gen yon frè l ki mouri, men nou pa konn kòman l fè mouri. Èske w ka ede m chache enpe enfòmasyon de moun ki tiye l la? Frè, frè zanmi w lan te mouri? Zanmi m, wi. Kyèt pou bagay sa, m ka pa gen tan pou bagay sa yo non. Ou oblije gen tan paske mennaj ou ye. Ou ka jis fè l pou mwen. Sa se yon bagay fòse ou pral eseye fè m fè la wi. Oblije fè l pou mwen. Kyèt! Men, kijan l fè mouri menm? Mwen m pa konnen. Sèlman nou jis leve, epi yo kouri men yo di ke l mouri. Men nou pa konnen kòman l fè mouri. Nou jis bezwen chache konn kòman l fè mouri. Zanmi e zanmi m li ye, m vle mete bouch mwen nan sa pou m konnen kòman l fè mouri. Zanmi, zanmi, zanmi w li ye? Yes. Men li pa di w. Non, li pa di m anyen. Li jis pa di m anyen, zanmi m li ye. Kòm ou menm ou se mennaj mwen, m chwazi di w sa pou ede m. M gen lè ap panse pou ou wi men se bagay sa yo m pa fè yo non. E men kijan m pral fè ede w? W ap ede m nan sans pa w. W ap ede m yon bò, mwen menm n ap regle afè nou yon lòt bò. Bon m pa gen anyen nan men m e si pou yo kwaze m nan lari a konsa, sa m pral fè? Non, w ap ede m. Depi w vle ede m, w ap ede m. A kisa? Ou konn a kisa deja, m pa bezwen di w. Bon, Alex, m p ap rete, nou dyaloge twòp, m ale. Si w vle, w a vin kote m lakay la, tande. Anben oke. Men sèlman m di w mwen menm m pa gen tan pou bagay sa yo. M ap tann ou. A kote tifi a vin antre avè m mesye? Monchè, ban m ale. Demwazèl, a w chita pou kò w. Bay lè a, bay lè a, bay lè a. Evakye, evakye. Avè w m ap pale wi demwazèl. Bay lè a. Se pa mennaj, ou pral gentan konnen. M wè tout moun, m wè tout moun gen foli gang afwonte moun nan lari san yo pa fè moun anyen. Bagay sa yo mwen m bandi tou, m gang tou. Bay lè a, bay lè a, bay lè a cheri. Poukisa w ap Non. Sa w genyen? Ou bay lè w ap di sa, sa, kisa pou genyen? Ki mele m, ki mele m moun dam ou gon pwoblèm? M di w bay lè w ap pale m kaka. M p ap deplase non. W ap deplase? Ebyen, swa m mouri sou vant ou oubyen m mouri sou vant mwen. On bagay konsa l ye wi. Mwen m gang tou. W ap touye m wi. Paske m pa gen zam sou mwen, ou pa pè vizaj la? W ap touye m wi. M ap touye w. Men sa w genyen menm, repete non. Vin la w anvi tande sa m genyen an? W ap pale, pale madanm. Epi sa, epi tou, se wòl gason, nan m tande malpwòpte w la. Epi ki mele fòk moun dam. Ebyen m p ap pale tou non. Pou kout pwen w cheri. W ap touye m wi. M ap touye l. Pale radòt w a m ale tande. Poukisa w pa vin pita? Ou pa tande m pito. Sèl pou m fè sa wi. E si w vle. Moun konsa la. E bagay la pa konsa. E ou pa tande vi yon vi pyeje li ye kounya. Pa gen bagay sa ankò tande. Se bagay gade bagay la konsa non. Men sa w ap fè kòmandan, sa w ap fè menm? Mesye plan pa m se pran lari. Plan pa m se pran lari mesye. M pa gen lòt chwa ankò. Il fò n rekipere malèt la. Yeah, m konprann sa w di a wi kòmandan men ou konnen fò w jere bagay yo tou wi. Paske m wè gen kèk nèg k ap ralanti. Fò w konprann sa wi. Non! Nan baz pa m nan pa gen nèg k ap ralanti. Ou konprann? Fò m di w kòmandan, nou de a pa ka pran lari, fò w ajoute sou nèg yo paske w pa konnen nèg ki pran malèt yo, w pa konn konbyen yo ye. Mesye mèt poze nou mesye. Fè m wè kisa k la. M gen nèg tout kote. M gen nèg nan 4 kwen peyi a mesye. M pa t ap janm kite nou toulède mesye al afwonte lari a mesye. Yeah. Ou ka wè n bèl jwè se vre men nou de a p ap kapab non kòmandan. M pa kache di w sa. E nèg yo anpil. M ap voye rele 2 nèg m ap met avè nou. Fè 4. 2 bon jwè. 2 nèg sa w sur. Sonje w te sur sou patnè a la, yo pran malèt la nan men l. Fòk 2 bon jwè. Non. 2 bèl jwè. 2 bèl jwè. Nou mèt poze nou mesye. Nèg sa yo bon. Konprann? Pa pran nenpòt nèg met nan mitan nou non kòmandan. Fò konn nèg la trè byen tou. Zoe. Poze w Zoe. Nèg sa yo pa bon. Konprann? Sa k te vin rive Stanley a, m konn nan ki sitiyasyon sa rive. Men, nou mèt poze nou mesye. 2 bèl jwè sa yo m ap voye dèyè a mesye. Nèg sa yo bon. E m konnen y ap pote sipò nou mesye. Be jan w di l la, n ap fè l konsa, e lòt piti a n gen la nou menm, sa n ap fè avè l? Kòm misye pa deside pale, mwen m konnen deja mwen menm, gachèt mwen sansib. Mesye, poze nou mesye. Nou p ap kenbe fatra la non kòmandan. Men depi talè m la pou pale w ap fè djòl mwen long. Ou pa nan zòn nan rete? Chè, pase m pase nan zòn nan, m pa ret nan zòn nan. Ou pa t konn aksyon ki te rive nan zòn nan la? Ki aksyon li rive? Gran frè m nan t mouri nan zòn nan la. Gran frè? Stanley? Kijan Stanley mouri an? M konn tande pale de Stanley wi. Pou moman sa la, blòk la pa bon menm, game lan pa bon menm. Bon m ap mache pou kò m, m pa an afè, m pa anyen. Nèg kouri nan mouda m, bal y ap pete nan mouda m mezanmi, san m pa an afè menm. Frè w la mouri. Game nan lèd nan men w. Enben poukisa w oblije, Tristan, ou pa met pye w deyò, ou pa met fanm sou ou menn pou al afwonte lavi anba sa yo. Oh, ou pa kab chita la tankou oh. M ap fè sa wi. Kilè w deside fè sa? W ap ede m? Oh, mwen m avè w jiskobou wi mwen menm. Bagay pou grenn bal sa ou te lage nan mouda m nan la mwen menm, fò m tire kèk plon tou. Fò m tire kèk plon. E kon e zam mwen m pral achte la wi. Kilè w konte fè sa? Bon, e nan game nan m ye menm, vire m ap vire, w ap wè m tout lè, pa gen pwoblèm non. Jou w prè m prè tou wi. Wi, lè m prè m ap tcheke w. Wi, volonte wi. Kouri gang. Epi pa poste la, pa baze la, ou konnen game nan pyeje frè. Pa rete la gang. Yo pa gen depo la non. Se bay pwoblèm vre wi. Se pa vle pale menm. Se pa vle pa vle di nan men kiyès malèt la ye menm. Men ki lè w konte fè sa menm? Malèt la fò n jwenn li kanmenm paske. Bon mesye. E malèt la k vin nou la. M bay 2 jou. Nan 2 jou, m ap vin avèk 2 nèg yo mesye. E m ap kontakte James pou l vin avèk 2 nèg yo mwen. Ou konprann? Nou mèt poze nou mesye. Nou la nou menm. E fò n rekipere malèt la wi mesye. Kòm sa n pa pèdi l non. Nou pa ka pa jwenn li monchè. E n ap sot nan lari a mesye. Nou mèt jwenn poul touye l. Nou jwenn kabrit touye l mesye. Epi se pou malèt la pou n ap fè l kòman. Paske malèt sa mesye m pap pèdi l. E n Nan moman la, e malèt la pou ban m manje a. Mesye met grenn nan mouda nou wi mesye. Se mwen menm, se wè se mwen menm m te ka dèyè malèt la wi. Kòm m konnen m genyen nou la pou sa m genyen nou, met grenn nan mouda nou pou n al dèyè malèt la mesye. Pa gen pwoblèm kòmandan. E jan w di l la wi. Ou wè la mwen m pa konn manman m pa konn pitit mwen menm. Met grenn nan mouda nou pou n fè sa n ap fè a. Klè. Afwonte nèg yo jiskobou. Ebyen sa k pase menm kòmandan? Sa k ap fèt menm? Kilè w konte fè sa? Fò n fè sa pi rapid wi. Bon m di w m ba nou 2 jou mesye. 2 jou a twòp pou mwen menm. Nou mèt poze nou mesye m ba nou 2 jou. Fò n reflechi mesye, fò n panse sou sa. Ou konprann? Nou pa fè bagay bridsoukou, al pote boure nan lari a mesye. Ou konprann? Men kòmandan sa pou fè, rele nèg yo, nèg w ap rele yo epi pou n met sou kou pou n pran lari a. Pou n al dèyè malèt la an bèt. M panse ke demen m ap rele nèg yo mesye. M ap rele nèg yo demen, m panse nan jou yo la nèg yo ap ateri byen rapid. Ben ok kòmandan, jan w di l la. Ouvè kò nou mesye nan mouda nèg yo. Yeah. Epi depi n soti nan lari a, nou pa konn manman n pa konn pitit mesye. Nenpòt sa n jwenn nan, ba l tèt. Moun, 2 moun, 3 moun, 4 mil, shit! Kilè ti nou kòb la menm? 5 mil, 6 mil, fè m met 10 mil dola nan sa, shit! Sa la. M pa fè maledi, m mande w ba chak m ap fè lòbèy men. Sa m fè pou ou? Talè wè madanm mwen. M kilè madanm ou? Nan lari m pral pou ba chat la? Ebyen kibò n viv? Nan lari a n viv? Nan lari m pa gen vye kote? A cheri viv oh! Sa w gen la menm? Sa m gen? A sa m renmen avè w la wi papa. E kòb mwen menm kòman y ap pase menm? Ou ap pran pòz bòs. Gon konba nan kwen an la wi. Kòman? Gon konba yon valiz nan kwen an la wi. Sa mesye a ap di la? M pa konprann. Gon konba. Moun ap kontwole yon kòb nan kwen an la wi. Kòb? Wi. Kilè? Kounya la wi. Kounya la? On di cho wi. Kounya kounya? Kounya la wi. Ou gen kontwòl misye? Rapid wi. Èske gen kontwòl li? Wi. Non, li gen kontwòl tou? Non monchè. Mwen misye chè la wi. M pa fin rive. Deyò a la? Wi. Bann bagay gentan ale wi, misye la gentan ale. Men sa n ap fè. N ap jis pozisyone yon kote, nou tann lè misye ap vini, li jere tout bagay. Ou gen wòl misye. Èske ou wè misye tankou tou danble bagay sa, ou wè se lè w bat man. Ah! Misye ti jan wi. Ou mèt lage pye w. Lage pye w papa. E n ap jere vil la. Jere kontwòl misye. Sa n ap fè? N ap byen pale de sa. N ap jere misye nou rapid rapid. Ou pa gen pou rate menm. Shit man, ki nèg sa yo ye man? Kyèt man! Pa wè misye byen non man. Shit, valiz mwen atè man, shit! Fuck man. Ou wè la? E li di m ap pale avè w, n ap jere sa. Se gen, se gen 16 zam ki la. 16 grenn bal. N ap jere yon pèp de pou li. Shit mesye! Se pa kont li non. Ou wè la, se fè 2 bal, li ret 5 bal. Se pa enterese m. Sa k enterese m. Madam, se tout mwayen posib pou n pran l. Fò n soti avè l. Madanm nan ka konn manman. Shit mesye! Kòman fè pou valiz sa la? Shit! Yo pa gen twa moun ki nan bouda m la, jodi a m resi pran wi. Ou wè la? Misyon an, misye dechaje. Prèske fini. M ap tann li. Depi l fin dechaje, li pa vle m fè tèt li, l ap lage pye li kòm nan konnen. Poukwa? Se de plon. Yo, ou menm Felikè, ou wè la, fè misye je pwen tèt ou epi w fè bal deyò. Epi kòb yo nan men nou. Sa sa ap pran menm? Felikè pa la fò fè makak ou menm. Chèf, mesye, mwen yo fin bal. Pa ka rete non men. Kyèt! Pale sa. Konnen li pa ka plede pale tèt nou non. Se li l ap lage pye li, li di. Ou pral lage dèyè l. Se pete deyò pa vre bro. Wi, misye ale. Men misye rete on plon. Wi, misye ale wi. Mwen ap demake. Cheri, misyon akonpli. Jack, ban mwen! Wè la, tout bagay akonpli. Sa ki pa al an ale menn? Sa m konnen, se lajan. E! Men, Mezanmi. M ba, kon m ba ou la, pou mwen? Ou genyen, m genyen. Ann ale, ann ale, ann ale, pa konn si pa gen lòt moun k ap veye nou dèyè a la. Kilè ba m jere ba yo? Ki bagay sa monchè? Bay golo a. Ban mwen, ban mwen mi vòlè sa menm, ban mwen visye sa menm. Misye fin pran kòb li kounya wap di m pa jere. Sa m pral jere a nèg la la ankò. M panse misye te pi kolòn wi monchè. Pi kolòn mwen menm. M pa nan rans avèk misye non. Bon nèg la fin ranje yon bagay visye kounya di l pi kolòn mwen. Mwen de sa, ban m di yon bagay men. Ou wè patnè nou Fanntèt la? Eh, sa k pase? Misye pa mouri? Misye mouri monchè. E syèl la menm. Syèl la zanmi mennaj mwen menm. Kon bagay sa fè fèt menm? M pa konnen. Lè manzè vin sou do pye m, ou konnen manzè gen lontan l pa wè bagay sa yo. Lè al li di m konsa, o, zanmi l lan di l konsa, Pou ede chache? Pou m ede l. O! Mafya! M mande l ak kisa m pral ede l, m moutre l konnen depi w nan vi sa ou pa dwe moutre moun nan ke w ladan l vre. M dakò, m dakò. M di ak kisa m pral ede l, bon m pa gen anyen nan men m menm. Ou! Bon, sa n ta fè la menn? Men n ap mete yon lòt moun sou kou menn. Bay misye, bay misye kòb, bay pou l jwe yon wòl. Wè, sa m ap di w la wi. Pou l jwe yon wòl, vle di la, n ap pale a misye. N ap ba l jwe kòb kounya kòmsi. E mwen k ap fè l la? Alèz. N ap di nou menm nou gen de bagay nou pa ka fè, bagay sa yo. E m ap bat pou m toujou konble vid yo. Depi l eseye bagay, m ap fè l, m gen pou m fè l bliye bagay sa yo menm. Alèz. M ap fè l bliye bagay sa yo menm. Bagay sa yo menm. On nèg pou nou jere kòb pou fè, pou nou fè. Kòmsi fò misye kapab wi. E men sa frè l la te pèdi nan bagay sa. Nou fann tèt on tenten menm. On kaka menm, on kaka menm. Depi lè nèg a on malèt nan men l menm. Kyèt. Pandan se tan papa, 30 000 dola ou fè m pèdi li menm. 30 000 dola, pa ka pèdi tout monchè. Tout ide m di m misye ap tounen nan bouda nou ankò mafya. Misye pa ka pa vin ba nou baz non menm. L ap vini kanmenm, e visye l ye. Misye pa ka boule, misye pa ka boule tout kòb sa yo vre. Ebyen sa w ap fè la menm? Fon an non m te poste m nan mafya. Sa n ap fè? Sa vle di depi aprè lè m te mete w bay kanpe a menm, ou pa fè anyen menm? Anyen. Blanch. Pa gon moun ki pase menm pou bay li menm? Blanch monchè. Kyèt menn. Menm yo lèd wi menn. Sa n ap fè menm? M ap desann menn. Petèt si m ta jwenn yon moun devan nou fre nou pran ti bagay sou li. N ap vin ansanm mafya. Ann ale non. M wè figi an chanje wi, sista. Ou konnen madanm, m pa ka rete pou m strese non madanm. M anfòm. Men ok, m kontan sa wi. Ban m di w an pasan, m ap chache detay enfòmasyon pou ou, men se yon mennaj mwen k ap ede m. Mennaj ou?